ap di tout Ayisyen, tout Ayisyèn, bonjou. E non pa m se Mackenson Jean Baptiste. M ap kolabore avèk Entèpreta. Entèpreta ki se yon gwoup ki k ap ede e moun nan piblisite, maketin. Jodi a yo deside bay anpil enfòmasyon sou kòman e lavi Chili a ye. E jodi a, e de sa nou pral pale, nou pral pale de e kòman ou ka chache konnen e enfòmasyon pou jwenn travay Chili. E pou jwenn enfòmasyon pou jwenn travay Chili, e gen yon biwo, chak meri nan Chili gen yon biwo e ki fè koneksyon avèk travay, ki bay enfòmasyon sou travay. E biwo ki fè koneksyon e pou bay enfòmasyon sou travay yo, e se tout meri ki nan Chili gen yon biwo ki responsab pou sa, e ki ede w konnen e kote w ka jwenn travay, ki dokiman w ap bezwen pou jwenn travay. Donk, ou menm ki vin Chili ki bezwen enfòmasyon sou kote w ka bezwen pou jwenn travay, pase nan meri ki tou pre lakay ou a pou mande yo ki enfòmasyon e ki dokiman, ki pòs, ki travay ki disponib pou ka konnen pou aplike. Men pa bliye, espanyòl la se yon lang ki enpòtan li ye. Fò w aprann pale espanyòl pou ka jwenn travay pi fasil e pou ka konn pi bon jan enfòmasyon, e lè sa a, m panse ke lavi ap yon ti jan pi fasil pou ou. E mwen di nou mèsi, non pa m se Mackenson Jean Baptiste, jan m di nou an, m t ap kolabore avèk Entèpreta. E trè pwochènman, nou pral pale de lòt enfòmasyon, lòt bagay ke nou dwe konnen, e pou nou ka familyarize nou ak lavi nan Chili. Mèsi anpil.